Ben Production vous invite à une soirée de gala à l'occasion de la grande première de son film Forgiveness 2. Nan Forgiveness 1, Roger te aprann 7 an aprè ke Junior pa t pitit li. Konbyen mari ki ka padone madanm li nan yon sitiyasyon parèy? Nan Forgiveness 2, Sheila gen yon pitit ak Roger, Carla ki vin chanje lavi fanmi an. Junior ap fè jalouzi, konpòtman Roger chanje, Sheila nan konfizyon total. Kisa k nan tèt Roger tout bon vre? Vanjans ou padon? Forgiveness 2, grande première dimanche 21 juillet 2013 à Adria Hotel. Venez vous régaler en compagnie d'Emeline Michel, Mario de Volcy, Ricardo Lefebvre, Martine Marseille et Samuel Vincent à l'occasion de la première projection de Forgiveness 2. Tenue de ville de rigueur, frais de participation 100 dollars, dîner inclus. Le dimanche 21 juillet, à partir de 6 heures du soir, à Adria Hotel, 221-17 Northern Boulevard, Bayside, New York.